Jovenel se yon lespri Jovenel renmen ki mache tèt anba devan l. Paske l sèvi li danse sou madanm ni. Ok? Donk, sa vle di kisa? Repete sa w di a, repete sa w di a. Di nou. Donk, sa vle di, se yon lespri, si l vle, li ka pale a prezidan. Ou di madanm prezidan gen li danse nan tèt li. Wi, li danse nan tèt li. E mwen di sa. Ok? Li mache sou li, wè l klè. Plizyè fwa m wè l, ou ka wè lespri a sou li. Si w gen je. Donk, li kapab deside. Si l pase prezidan an lòd demen si Dye vle l di misye konsa fè sa, misye pa ka di l non. Sèl prezidan ki te kanpe fas a fas avè l ann Ayiti nan istwa resan nou yo la, nan dènye 20 ane yo, ki te kanpe, ki te fè deba, ki pa t vle l domine l, se te ti pè a t malad la. Aristide, wi. Ki te fè frekan fas kare avè l, paske li menm li gen dimansyon l anba egregò yon lòt gwoup lespri, donk li gen yon dimansyon pèsonèl kòm moun mistik ke l te ka kanpe anfas li. Men, madanm sa, ou wè li di, si l di prezidan Jovenel demen si l vle al Jeremi li prale. E si l di l ale vilaj, menm chèf bandi vilaj la tou, si l di misye al chita pale a prezidan an, misye pral chita pale a prezidan an. Sa pa nèg k ap bay blag, nou ka fè sesi, reyini ougan, pa bezwen sa. Se, mwen menm se nan dimansyon lespri a t ka fè l. Men ou panse l ap fè l? Non. Poukisa l ap fè l? Poukisa l pral fè l? Poukisa l bezwen fè l? Li pa gen enterè nan sa. Dirèktè, li pa gen enterè dirèk anndan sa. Sa vle di Ayiti gen de lespri ki nan tèt li, ki syeje, ki pa gen enterè kolektif pou byennèt peyi a, pou avanse l. Pwen ba.